Konpatriyòt ayisyen anndan peyi a, tankou sila ki lòt bò dlo oubyen lòt bò fwontyè, mwen salye nou tout alawonnbadè. Mwen vini pale avèk nou aswè dimanch 6 oktòb 2024 la, nan yon moman trè kritik nan lavi peyi a. Sitiyasyon an pa bon, malgre bòn volonte, malgre gwo jefò k ap fèt nan divès domèn, patikilyèman nan domèn sekirite, ki se premye priyorite otorite alatèt Leta a. Gang ame kontinye ap simen dèy nan mitan popilasyon an. Jedi 3 oktòb la, gang Gran Grif nan Savyen masakre plis pase 70 kretyen vivan nan Pon Sonde nan depatman Latibonit. Se avèk anpil tristès nan kè m m ap prezante moun Latibonit, tout pèp ayisyen, kondoleyans. Mwen salye Polis Nasyonal la ki deplwaye rapid pou vin netwaye zòn nan, mete lòd, pèmèt aktivite yo reprann pou popilasyon an viv nan lapè. Se nan konjonkti kote lekòl la louvri, men anpil timoun pa rive rantre lekòl, sitou nan kapital la. Peyi vwazen, Repiblik Dominiken, kontinye ap maltrete konpatriyòt nou yo, pran desizyon pimpe ban nou anviwon 10,000 chak semèn sou fwontyè. Leta ayisyen pran tout dispozisyon pou akeyi nou. Sou plan politik, mèkredi 2 oktòb, ULCC, òganis leta k ap lite kont koripsyon, prezante rapò ankèt li sou eskandal koripsyon 100 milyon goud ki touche 3 konseye prezidan e ki afekte imaj tout Konsèy prezidansyèl tranzisyon an. Apre piblikasyon rapò ULCC a, Konsèy prezidansyèl la pa kapab nan kase fèy kouvri sa. Li oblije genyen yon pozisyon klè. Jan mwen te di deja, nan dat 30 jiyè, nan okazyon 47èm reyinyon chèf leta ak chèf gouvènman peyi caricom yo ki te fèt nan peyi Lagrenad, ULCC sezi l de dosye a, Konsèy prezidansyèl la ap tann li pwodui rapò l an tout endepandans pou li kab pran pozisyon. Li ankouraje l travay vit. Antretan, nou te swete konseye ki te konsène yo te aksepte yo menm, tchoula kò yo, pa patisipe nan travay Konsèy prezidansyèl la pou pèmèt pwosesis tranzisyon an kontinye vanse san domaj, pandan lajistis ap fè chemen l pou rive fè limyè jayi sou dosye a pou laverite parèt klè epi fikse reskonsablite yo. Malerezman, yo pa t konprann sa t ap pi bon. Dosye a sòti, ULCC bay konklizyon travay li. Mwen menm, ki vle respekte enstitisyon ak lalwa peyi a, nan sousi pou pwoteje imaj Konsèy prezidansyèl la, epi rete koyeran ak sa m te di deja, mwen pa kapab aksepte patisipe nan okenn demach ki ap afebli pi plis epi devalorize lajistis peyi a. Nan menm tan tou, voye move siyal bay popilasyon an. Se sa ki eksplike mwen refize siyen e mwen pa siyen rezolisyon konseye yo pran nan dat vandredi 4 oktòb 2024 la. Wout konsèy la pran nan gran majorite li pa bon. Li riske jete nou nan enstabilite, konsa agrave sitiyasyon peyi a, pwolonje peryòd tranzisyon an. Se domaj. Mwen kontinye kwè nan peyi a, nan kouraj ak konviksyon pèp ayisyen ki vle chanjman nan lapè, sekirite, travay, tèt ansanm pou yon lòt Ayiti. Se linyon ki fè lafòs. Se nan respè lalwa n ap fè lajistis blayi pou leve figi peyi nou. Viv Ayiti!